Bèl Natirèl swete tout moun yon bòn semèn. E jodi a mwen kontan pou m kapab retounen bò kote nou ankò, pou m kapab vin prezante nou nouvo gam pou cheve sa ke n ap gade la. Se yon gam lwil maskreti. Nan gam sa, w ap jwenn chanpou maskreti, w ap jwenn mask kapilè ki se kondisyone maskreti, w ap jwenn woutin kapilè pou cheve maskreti, e w ap jwenn pwomad lwil maskreti, w ap jwenn lwil maskreti e w ap jwenn aktiv kwasan maskreti nan gam pou cheve sa. Mwen rete kwè ke nou tout Ayisyen, nou konnen kisa k lwil maskreti a, e nou konnen ki byenfè lwil maskreti a genyen lè ke ou mete li nan cheve ou. E sitou gam sa yo, yo prepare espesyalman pou ou menm ki gen cheve w k ap kase, ou menm ki gen cheve w k ap dezidrate, ki gen kap, ki refize pouse, tout sa ke ou fè pou li, ou pa ka jwenn solisyon. Ebyen, Bèl Natirèl li menm, li pote solisyon sa pou ou avèk gam maskreti sa ke w ap gade la. Toujou bèl, toujou natirèl. Tchaw tchaw!